Bonswa tout moun ki sou chèn YouTube Amwe TV an. Sak cho nan nouvèl la, ki enfòmasyon ki genyen nan moman nap pale la. Anpil kout zam ap tire, gwo batay, gwo gè, se pa de bal, se pa de katouch kap tire. G9 an fanmi e alye anvayi Bèlè. Wi, G9 an fanmi e alye, depi wap pale de G9, ou konnen Babekyou ladan, nap pale de tout lòt mesye yo, ebyen, mesye yo anvayi Bèlè nan moman nap pale la. Anpil moun se kouri, anpil kay ap pran dife, wi, yo mete dife, on pakèt kote nan zòn nan, bagay la pa fasil ditou, se gwo gè ki genyen Bèlè, ebyen, bagay la mongonmen. Èske G9 pral pran kontwòl Bèlè? Gen anpil chans pou yo pran kontwòl Bèlè nan moman nap pale la. E gen moun ki pran bal, jodi a menm nan zòn Babekyou menm, daprè tout enfòmasyon ke mwen jwenn, genyen 3 moun ki mouri nan zòn Babekyou e te gen plizyè moun ki blese jounen jodi sa. E bagay yo pa fasil, bagay yo grav, bagay yo mongonmen, e se yon sitiyasyon ki trè konplike. Ap gen plis enfòmasyon ki ap vini pita konsa, men nan moman la, an nou tande yon ti son. Monchè, stad la anba la, ou pa ka tande pèsonn. Ou pa ka tande pèsonn paske tout moun nèt se lan kouri l ye. Tout moun nèt se lan kouri l ye. Pa gen Bèlè ankò frè m. Tout moun nèt se lage y ap lage pye yo, tout moun se kouri y ap kouri baz. Sa pi grav pase sa w te wè a. Sa pi grav pase sa w te viv la frè m. Sa pi grav frè m. Tout moun se lan kouri yo ye la frè m. Mwen la pou nap di kiyès k anba. Wè la k gen la, se bagay, se kay kap boule nan Rimou Sègiw, bò Pèpètyèl, se kay kap boule. Pa gen ki pran sa. Se rele enstans yo, jounalis yo se fè sa yap fè a. Paske mwen Ayiti konwonpi. Anba bal nou ye la, anba dife nou ye la. Ou konprann? E mwen gen anpil ti enfòmasyon kap vin jwenn mwen. Genyen videyo nap poste pou pita. E oubyen demen oubyen aswè a menm, pran pasyans ansanm avèk mwen paske bagay yo anpil, e sitiyasyon an mongonmen nan zòn Bèlè, e wi, daprè moun yo, èske G9 an fanmi a li ap pran kontwòl Bèlè aswè a menm, e m pa ka di w ni wi ni non, men bagay yo pa fasil nan zòn sa menm, bagay yo difisil, bagay yo vrèman vrèman konplike nan moman n ap pale la, Se pa ti kout zam k ap tire, se gwo rafal katouch k ap tire. E mwen ban nou ti enfòmasyon talè a la, mwen di nou ke nan kòmansman sa, mwen fè nou konnen ke genyen plizyè moun ki deja mouri jodi a nan zòn Babekyou. E se konsa tou gen plizyè moun ki blese tou nan zòn nan. E petèt se sa ki leve tout plim sou do Babekyou jodi a, ki fè misye fache, nève, eksetera. Men, li pa pou kont li. Ebyen, yo anvayi Bèlè, mesye yo, G9 an fanmi alye, yo pote boure sou Bèlè nan moman la. Ou tande sa, ou tande ti vwa sa ki fè konnen ke pa gen Bèlè ki egziste ankò. Pa gen Bèlè ankò. Nou konnen Don Kato pral fache, nou konnen Rony Timothée pap kontan bagay sa, paske nèg sa yo, yo menm se moun Bèlè yo ye. Yo gen anpil zanmi yo ki se moun Bèlè, men nan moman sa bagay yo pa fasil, bagay yo ekstrèmeman difisil, bagay yo konplike, Bèlè pa dous nan moman la, se zam k ap tire, se nèg ak zam ki anvayi, se G9 an fanmi e alye ki anvayi. E tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Ayiti pa nou an diferan. Antouka, se ti nouvèl la sa, se ke G9 pote boure sou Bèlè e gen anpil katouch k ap tire, e se pa afè nèg ap tire wòch, non. Pa gen wòch k ap tire la, pa gen boutèy k ap tire la, se bon zam, se gwo zam, se batay li ye, se gwo goumen, se moun k ap pran bal, moun k ap kouri, moun k ap kriye, se rèl, se kay y ap mete dife ladan, se nan ri y ap bloke, e genyen anpil, anpil, anpil kote yo mete dife deja. Bagay yo pa fasil, se lafimen k ap monte, se chalè dife moun ap santi. E tansyon an tèlman wo, anpil moun ankò, m ap di nou, m ap raple sa pou nou menm, tansyon an tèlman, tèlman, tèlman wo, ebyen, anpil moun oblije kouri kite zòn nan. Èske gen ti bebe k ap chape? Èske gen timoun k ap chape? Èske gen nèg k ap viktim? Nou pa konnen, nou pa ta swete sa, men fòk Leta ayisyen ta pote boure. Fò Leta ayisyen ta pote boure rapid e presto, men nou konnen yo pap fè sa paske lè gen batay sa yo, Leta rete an silans. Leta rete an silans. Antouka, nou konnen ke genyen non ki site nan dosye masak Bèlè, masak Lasalin, masak an Site Solèy, nou wè Leta ayisyen pa janm fè anyen, gouvènman Jovenel Moïse la pa janm fè anyen nan dosye sa yo, ebyen nou kapab tou konprann, e si G9 an fanmi e alye ta va pran kontwòl an Bèlè, li t ap yon bon bagay pou gouvènman sa, paske yo plis, yo konnen ke Bèlè pa apiye yo, ebyen yo t ap plis kontan ke G9 an fanmi e alye, se yo menm ki kontwole. zòn Bèlè, ebyen lè gen eleksyon, ebyen yo t ap tou genyen eleksyon pi fasil nan depatman Lwès la. Ankò sou chèn YouTube Anmwe TV an, pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye kite kòmantè. Ou menm ki se moun Bèlè, ou menm ki se moun nan zòn nan, si w gen videyo, gen foto, ou kapab voye pou nou menm kanmenm, n ap pataje ansanm avèk tout moun ki pa genyen yo. Ou konnen nimewo WhatsApp la deja? Ebyen, si w pa konnen l, m ap tou di l pou ou menm. Se plis 1. Ok, sin plis la ou mete, plis 1. Epi anba ti videyo sa ke m fè pou nou an, m ap mete nimewo WhatsApp la. Ebyen, ou menm, si w gen foto avèk videyo, ou kapab toujou voye pou nou menm. Ok? Se plis 1 774 507 07 79. Plis 1 774 507 07 79. Ankò, se gwo tansyon, panik total kapital ki genyen nan Bèlè. Bèlè nan moman la, l ap konnen yon moman ki trè, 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 trè difisil. Tout timoun, granmoun, moun ki pa ka kouri, moun ki kokobe, moun ki pa ka mache, m vle di nou, moun ki endikape yo, ebyen se pwoblèm pou yo menm, moun ki fè kè, moun ki fè tansyon, moun ki fè kèlkeswa sa moun nan fè an, tout ti granmoun yo, ebyen nan moman la, mezanmi, anpil moun yo pè, se gwo rèl, se gwo tansyon, gwo panik, ebyen bagay yo vrèman, vrèman, vrèman difisil pou moun Bèlè nan moman la, G9 an fanmi e alye anvayi Bèlè nan moman n ap pale la. E pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye kite kòmantè. Ou sou chèn YouTube Anmwe TV an, tanpri, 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 kite kòmantè, pa bliye abòne, pa bliye pataje ankò. E yon lòt nouvèl nou ta dwe konnen, yon lòt gwo nouvèl ankò, se ke genyen patizan sa ki rele Jean Sondy François. Jean Sondy François ki se sektè jeneral Mouvman Nasyonal Pitit Desalin nan, ebyen misye resevwa 15 bal. 15 bal nan zòn Dèlma 60. E sa pase toutalè a konsa. E ankò, ou ka konnen misye, e li rele Jean Sondy François. Misye se sekretè jeneral Pitit Desalin, Mouvman Nasyonal Pitit Desalin. Mouvman Nasyonal Pitit Desalin. Misye resevwa yon afè de 15 bal. 15 bal misye pran, misye nan sitiyasyon tèt chaje. E Jean Sondy te gen yon afè de 2 moun ansanm avèk li, te gen 2 moun ki te akonpanye l, ebyen 2 moun sa yo ki te avè l yo, yo mouri. Ankò gen Jean Sondy François ki se sekretè jeneral mouvman Pitit Desalin. Misye pran 15 bal. Gen 2 moun ki te akonpanye l jounen jodi a, ebyen tou 2 moun sa yo kadav, yo mouri anba katouch. E bagay yo pa fasil, bagay yo konplike, bagay yo difisil anpil ankò. Bèlè, se tèt chaje, se lòbèy, se deran nan moman n ap pale la. Sitiyasyon vrèman grav. E gen foto avèk videyo ki pral vini toutalè konsa. Pran pasyans paske ap gen videyo, ap gen foto depi genyen. Mwen menm m ap pataje ansanm avèk nou. Men pou le moman, mwen ban nou nouvèl la, se ke gen gwo kouri nan Bèlè, gen anpil moun, anpil moun ki kouri, gen dife ki mete, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Sou kou kont kliyan l lan, ki pa t vrèman prensipal moun ki te responsab katastwòf Vilaj de Dye 12 janvye ki sot 12 mas ki sot pase la a, pandan l raple enspektè jeneral Carl Henry Boucher e pa t gen misyon pou te voye bakòp bay polisye yo ki te an difikilte nan Vilaj de Dye. Deklarasyon Mèt Eugène Pierre Louis, n a va gen pou n tande pi devan nan jounal la. Eugène ki a va gen pou ke nou tande li nan pi devan pandan jounal sa a. 3 avril 2000, rekèt avoka l yo te fè bò kote enspeksyon jeneral polis la, se depi 16 mas ki sot pase la, li te an izolman, kòmkwa se li ki te gen responsabilite nan echèk operasyon 12 mas ki sot pase la nan Vilaj de Dye kote pou pi piti 5 polisye te pèdi lavi yo. Prezidan Konfederasyon Pastè Ayisyen yo, Pastè Ernst Pierre Vincent, nan okazyon fèt Pak la, eksprime tèt chaje li genyen fas ak kriz politik k ap brase bil peyi a nan dènye jou sa yo. Li rete kwè l enpòtan pou popilasyon an kontinye mobilize pou debarase peyi a de pouvwa an plas la ki gen nan tèt li Jovenel Moïse ki defakto depi 7 fevriye ki sot pase la. Dirijan RSD a, pwofesè Victor Benoît, deklare rapò Depatman Deta ameriken an pwouve aklè Jovenel Moïse kòmanse pèdi teren bò kote alye l te genyen nan entènasyonal la. Nan yon entèvyou li bay Radyo Kiskeya jedi a, ansyen minis afè sosyal ak travay la estime Jovenel Moïse pral eseye fè jwèt mètdam kòmkwa li pral tante fè sa Depatman Deta ameriken mande l. Li ankouraje popilasyon an kontinye mobilize kont pouvwa a pandan li ankouraje yo patisipe tou nan mach fanm yo ap òganize samdi 3 avril k ap vini la. Se menm pozisyon an pòtpawòl MOPOD la Serge Jean Louis avèk dirijan nou la, ansyen senatè Louis Gérald Gilles eksprime. Yo mande popilasyon an rete mobilize, kontinye leve kanpe kont pouvwa defakto a epi patisipe nan mach medam yo ap fè samdi 3 avril ki ape vini la. 3 avril 2000, 3 avril 2021, sa pral fè deja 21 lane depi bandi ak zam te asasinen PDG Radyo Ayiti Entè la Jean Léopold Dominique ansanm ak gadyen estasyon an Jean Claude Louissaint devan radyo a menm nan Dèlma. Nan okazyon 21 èm anivèsè doub asasina sa a, prezidan Asosyasyon Nasyonal Medya Ayisyen yo, jounalis Jacques Sans Peur, denonse trennen pye ki genyen nan dosye sa a nan nivo lajistis. Epi, jan n te pwomèt li avan poz la, nou pral pale pou kouwè l ye la de liberasyon an Carl Henry Boucher, enspektè jeneral polis, swit ak rekèt avoka l te pwodui nan enspeksyon jeneral PNH la, enspektè jeneral Carl Henry Boucher rantre lakay li. Nan yon entèvyou li bay Radyo Kiskeya jedi apremidi an, Avoka responsab ransèyman jeneral polis la, Mèt Eugène Pierre Louis, deklare malgre liberasyon enspektè jeneral Carl Henry Boucher ap toujou rete disponib pou tout ankèt ki louvri nan kad dosye sa a. Avoka a estime IG PNH te pran yon desizyon britsoukou kont kliyan l lan ki pa vrèman prensipal moun ki responsab sa k te pase Vilaj de Dye an paske enspektè jeneral Carl Henry Boucher pa t gen misyon pou l te voye bakòp bay polisye yo ki te an difikilte nan Vilaj de Dye. Koute deklarasyon mèt Eugène Pierre Louis ki te pale ak nan mikwo Vladimir Maurice Ridoré. Efektivman, men aktyèlman m ap pale avè w la, enspektè jeneral Carl Henry Boucher li lakay li avèk fanmi ni. Swit a rekèt an men leve de mezi dizòlman ke nou te soumèt bay enspektè jeneral an chèf lapolis la, e nou te fè, nou te mande l men leve. E bon, yo te di nou y ap pran tan pou yo analize kesyon an, gen rapò. Donk, efektivman, jodi a, li antre lakay li pou Pak la, l avèk fanmi ni, men li toujou rete a la dispozisyon enspeksyon jeneral pou le bezwen de lankèt. Nou menm antanke avoka enspektè jeneral Carl Henry Boucher ki te responsab sèvis ransèyman lapolis la, kòman nou konprann desizyon sa? Bon, mwen menm, kòm se yon ankèt, m pa pral pale de bagay ki pou petèt ka kontrarye ankèt la, men presizyon m ap pote pou oditè Radyo Kiskeya e pou tout moun ann Ayiti ki enterese nan dosye sa a. Premyèman, mezi enspeksyon jeneral an pran kont li a, li te prematire e presipite, e enjistifye. Paske se te, kòm tout moun konnen li, se te, e kòm PM nan pale de kesyon an, premye minis Jouthe gentan pale de kesyon an, e li di, li gentan di, se antanke prezidan CSPN nan, li pale, donk mentnan m ka pale. Se te yon operasyon ki te planifye pa le Haut État-Major de la Police, e operasyon an fware, li rate, men lè l rate a, piske se Wo Eta Majò a, se pa yon kòmandman inik ki t ap egzekite operasyon an. Mesye Kala, enspektè jeneral Carl Henry Boucher li menm, se ransèyman jenero l responsab li menm. Donk si te genyen pwoblèm, te ka gen pwoblèm ransèyman, yo verifye sa avè l. Men moun ki pou te bay polisye yo bakòp ki te an difikilte yo, moun ki te pou vole o sekou yo, se pa t li menm. E m tande PM nan di ke, prezidan CSPN nan di ke te gen sekou pou te bay. E l te di cha yo pa t dwe antre nan moman yo antre a. Donk si yo antre, se alò ke yo pa t gen enstriksyon pou yo antre, se pa IG Carl Henry Boucher ki te konsène. Sa vle di ke lè an se moman la, ou nan yon bagay ki rele yon responsablite pataje pou yo chèche. Bon, ankèt, men lè se li menm yo pran, yo bouche yon kote nan jan yo te fè l la, m di se sa m te di nan rekèt mwen an, se li enjistifye e prematire. Enspektè jeneral Carl Henry Boucher, swivan temwanyaj pwòch li, fanmi l, ou menm kòm avoka, li soufran. Pou kounya, kòman eta despri enspektè jeneral Carl Henry Boucher li ye? E fizikman, kòman li ye? Bon, mentnan kounye a li va mye. Nan lè premye moman ke yo te mete l nan ti kacho, nan ti depo l te ye a, Donk, li pa, se vrèman, li te vrèman enkomòd, se te vrèman ensolit, ensipòtab, men lè sa a, li pa t pote l byen menm, paske gen yon sware li te fayi endispoze, e se te pòt, yon polisye te oblije rache pòt, kraze pòt pou yo te fè l sòti, paske se nan yon gri li te konn eseye pale pou l ap respire. Donk, o pwen de vi sante li, kounye a, m gen dwa di li plizoumwen anfòm. M gen dwa di li plizoumwen anfòm, se vre li te afekte, men m fè anpil de seyans pale, de remonte moral li, bagay konsa. Donk, se yon polisye de karyè li ye, menm si li te afekte efektivman, paske li ipètandi, padon, men aktyèlman, li swiv, l ap swiv medsen li, li plizoumwen anfòm kounye a la, m ka di sa. Men kounye a, l antre lakay li, li pral wè doktè, li gen plis libète pou l al wè doktè li. Donk, m espere l, pandan m ap pale la, mwen gentan swete l yon jwayez Pak avèk fanmi. Ou di enspektè jeneral Carl Henry Boucher li toujou rete a la dispozisyon enspeksyon jeneral epi lajistis nan kad dosye sa a, e malgre li libere, ou menm antanke avoka l, èske nou rete kwè ke lajistis ap triyonfe an favè kliyan w lan nan kad dosye sa a? E ankèt la ap mennen envers et contre tous. Piske Carl Henry Boucher li menm antanke enspektè jeneral, direktè de ransèyman jenero, se pa li menm sèlman ki te enplike kesyon an, y ap chache responsablite tout moun, men se yon ankèt k ap mennen a chaj e a dechaj. Donk, se pa kont li, men se a chaj e a dechaj an prensip. Donk, mentnan, nan yon premye tan, pa t gen okenn pwoblèm pou yo mennen yon ankèt paske gen yon operasyon li te enplike ladann li menm nan nivo pa li. Yo gen pou yo chèche responsablite tout moun a yon nivo e a yon lòt. Donk, sa vle di ke, malerezman, yo potko konfwonte l avèk pèsonn, e li menm li pase 15 jou nan izòlman, se gentan ki terib, men erezman, l antre lakay li, moun yo tande rezon, donk l antre lakay li. Nou espere ke ankèt la ap mennen de manyè enpasyal, endepandant e avèk pwobite e ekite e dans l'intérêt de l'institution de la police et dans l'intérêt de chaque policier. Se te deklarasyon avoka enspektè jeneral Carl Henry Boucher. N ap pale de mèt Eugène Pierre-Louis ki konfime enspektè jeneral la li rantre lakay li, l ap pase Pak la ak fanmi li. Li di li mye pou le moman, menm si nan premye tan yo li pa t bon ditou, gon sware l te manke endispoze. M t ap site deklarasyon avoka Carl Henry Boucher a, mèt Eugène Pierre Louis. N ap rete nan menm sijè a pou nou di nou pòtpawòl SPNA 17 la, Sency Domon, denonse polisye ki afekte nan bri nan dcpj ki vandalize kay kòdonatè jeneral SPNA 17 la, mèkredi, donk ayè 31 mas la nan aprè midi lè yo te vin chèche l yo pa t jwenn li. Nan yon entèvyou li bay radyo Kiskeya jedi a, pòtpawòl SPNH 17 la, Sency Domon, di nan entèvansyon sa, polisye yo kraze vit machin kòdonatè SPNH 17 la epi yo pran l al avèk li. Ajan 2 a poze tèt li kesyon sou oryantasyon direktè jeneral AI lapolis la, Léon Charles, li vle bay enstitisyon an. Koute deklarasyon pòtpawòl SPNH 17 la, Domon Sency, ki se ajan 2, ki te pale nan mikwo Joubert Joseph. Yè aprè midi, e jan ke ou wè nou ap nou ap tande l lan, se yon verite, e ke yè aprè midi, ozanviwon de 4, 5 è yo, yon gwoup de, paske nou menm nou pa ka fin di se vrèman de polisye, n ap di de moun ki abiye avèk inifòm bri, nou kapab, ki reprezante dcpj, ki debake lakay endyen an, te ale pou yo te arete enspektè Jean Elder Lundi. Men malerezman yo pa jwenn li. Yo antre anndan an, tout sa yo jwenn yo pran li al avèk li, ikonpri machin SPNH la ki te nan lakou a, yo kase vit lan, yo pran li al avè l. Nou menm andedan estrikti SPNH la, n ap mande kisa k ap pase nan tèt enstitisyon an la, kisa ke DG Léon Charles ap fè avèk enstitisyon, sa l ap fè yo, sou ki baliz li fè yo, e sou ki sa l chita pou l fè yo, paske tout sa nou wè k ap fè la se bagay ki hors norme, se pa bagay ki chita sou konstitisyon an, se pa bagay ki chita sou lwa ki etabli pou yon sosyete. Sa k ap fèt la se dezòd, se lanachi. Ou antre anndan kay yon moun, ou vyole, premyèman ou vyole yon espas prive, e dezyèmman ou jwenn yon machin, se vre ke se machin nan se machin leta, se leta ki te bay SPNH li pou l te fonksyone, nou antre, nou kase vit machin nan, nou pran l, nou trennen l al avè l. Donk se aksyon sa yo ke nou menm n ap viv, se anndan enstitisyon an ki ap fèt, ki ap fèt mal anndan enstitisyon an, ki pa sèvi pou ede enstitisyon an li menm li avanse, men se pou kraze enstitisyon an pi rèd ke jan ke li ye. Yo pa antre anndan kay la, men nan lakou a yo rantre, sa yo jwenn nan lakou a yo pran li al avèk li. E machin nan sitou, yo pran machin nan, jan m di w la, yo kase vit lan, yo pran machin nan y al avèk li. Men yo pa rantre anndan an, pa gen, yo pa gen, yo pa gen, se nan lakou a yo rantre, yo pa rantre anndan chanm yo, e nan lakou a sèlman yo te gen aksè yo rantre, yo pran sa pou yo te pran y al avè l, epi yo pran machin nan y al avèk li. Ap tande deklarasyon pòtpawòl SPNA 17 la, Domon Sensi, ki denonse polisye ki afekte nan bri nan dcpj ki t al kay kòdonatè jeneral la, Jean Elder Lundy, yo pa t jwenn li, men yo kase vit machin SPNA 17 e ki te nan lakou a e yo trennen l ale avèk machin nan. Lòt pwen nan aktyalite a, n ap pale de fenomèn ensekirite, e plizyè moun pèdi lavi yo, gen lòt ki blese. Tout kay ak chèltè ki te nan kan Tabayisa, Dèlma 49, zòn Anba Galèt, boule rapyetè epi moun ki te nan kay sa yo te oblije bandone yo, kite zòn nan, aprè konfli ki pete ant yon gwoup moun ki nan kan sa a depi 12 janvye 2010 ak sila yo ki di yo se moun ki fèt nan zòn nan. Konfli sa a pete aprè yon sèten Luxama Mandela alyas Haitian ki kidnape Papouch epi koupe tèt li antere l nan simityè pa l ki anndan kan Tabayisa daprè enfòmasyon kolaboratè nou Amos Breville ki te fon kout pye li jwenn. N ap koute kèk moun nan Taba 49 k ap pote plis presizyon nan mikwo Amos Breville. Monchè la se galèt grefen, galèt grefen. Anpil moun konnen l sou non anba galèt. Monchè nou sibi anpil represyon avèk moun nan kan sa yo ke 12 janvye te pote pou nou. Nan viv, viv ansanm avèk yo la, moun yo vin etabli yo bezwen mete yon jeneral, jan w tande gen jeneral tout kote, ou tande gen Vilaj de Dye, ou tande gen anba lavil, yo bezwen fè bò isi a vin menm jan. Ou pa ka pase avèk, kèlkeswa, menm yon bekàn ou pa ka pase la. E nik pran kouri antre anndan. Plede tire moun la, entimide moun la, touye moun nan zòn nan. Apati de dimanch sa k pase la? Monchè apati de dimanch nèg yo gon ti beton y ap koule la, yo di swadizan di y ap fè komisarya. Nou gentan wè se bagay yo y ap fè pou yo legalize sa mouvman y ap fè a la. Kounye an la, yon sitwayen pezib, men biznis misye la. Papouch, men biznis li la, oke. Se pitit, pitit tè a. Ya, pitit tè a, fanmi nou, ki nan mitan fanmi l, zanmi l la. Misye ap pase la sou moto, nèg yo kenbe l, yo kouri antre anndan avèk li, yo koupe tèt li, yo ba l bal. Yo tiye misye. Bondye pou nou, kounye an, nou menm nou rasanble la, nou pa vle yo ret la, nou mete yo deyò. Pèp la pote laviktwa, tout zòn nan met ansanm la, nou mete yo deyò la, nan chache, chache, nou jwenn kò Papouch. Nou jwenn kò a. Yo pran tèt la, yo koupe tèt la. Konbyen moun nèg yo rive tiye la apati de dimanch la pou rive jodi a? Oh, apati de dimanch la nou pa ka konte. Nèg yo pase, nèg yo gon twou anndan la, se fouye moun lage nan twou. Wi, yo fè sakrifis anndan, pami lèkèl yo pran, yo fè sakrifis a tèt Papouch. Bon, nou menm nou di se twòp atò anndan Taba 49, anndan Pènye, nou di se twòp atò paske Echenn vin a yon asosyasyon gang. Misye te vle fè zòn nan tounen Gran Ravin, tounen Vilaj de Dye. Gran sitwayen pitit zòn nan. Alò, lè nou di non, nou di non a vyolans, nou di non tou. Sa k pase apati de dimanch la k ap vini la? Apati de dimanch, m ta vle di w, se yon sitwayen yo tiye la a ki mete tout an pa konnen. Donk, on nèg pa ka kreye on simityè nan mitan on popilasyon kot moun ap viv. Misye tiye moun chak jou, yo fè vòl chak jou, anndan gen plis ke 82 moto, e nou bay Pènye anpil, avèk anpil nou boule. Nou di non, lè nou di non, nou di Leta pou pran responsablite l. Kay nèg yo, la a pa menm pou nèg yo menm. Se yon ti tan nou te bay nèg yo fè la. Yo pa ka jere tan. Yo te mete yo pou 3 zan, lè 3 zan, nou tout moun ki nan zòn nan, nou gen anpil fristrasyon, nou pa ka sòti lakay nou, gen de lè ou bezwen al travay, menm travay ou pa ka al travay, ou oblije rete anndan ti lakay ou, yo voye wòch nan kò ou, se sa sèlman yo te regle la. Gen de jou ou leve, menm tèt ou ou pa ka met deyò. Èske n ap pede boule moun? Èske n ap touye moun? Nou menm pèp la n deside mete Chen deyò. Èske se ti vòlè l ye? Li mete yon ekip gwoup vòlè ap vòlè bagay moun. Yo di e nèg zòn nan k ap tiye moun. Y ap akize Tizo, y ap akize Vitelòm. Nèg sa yo e pa vòlè yo ye. Nèg sa yo e nèg k ap defann zòn yo. E si nou menm kòm pitit Taba 49, si nou menm kòm pitit Taba 49, e vòlè nou. Bann nan k vin ret nan zòn nan la. Nèg yo debaba kay depite a. Yo pa vle depite a fè kay la non. M pa konn non depite a men genlè e depite Maniche. M pa konn sa k te pase nèg yo, nèg yo soti depi la, yo desann jis anba. Tonton m nan ap pati nan demen si Dye ve. Nèg yo ale. Pale m de tonton w se sa? Wi. Se rele Molèn, Karye. Nèg yo fizye l anba, yo ba l 2 bal nan tèt li, yo mete l atè. Bon, m ap mande Leta ayisyen. Men, de dimanch a jodi a, konbyen moun?